dcpj arete pwofèt Mackenson. Medam e mesye, se lenfòmasyon ki soti pa yon pwòch pwofèt Mackenson. Ebyen, li fè nou konnen, se pandan pwofèt Mackenson, medam e mesye, t ap soti nan pakè de Pòtoprens, li t al reponn kesyon lajistis sou zafè yon ajans de vwayaj, epi dcpj tou arete misye. Men arestasyon Mackenson pa konsa konsa. Selon pwòch Mackenson, li fè nou konnen se aprè plizyè plent ke plizyè sitwayen pote kont pwofèt Mackenson konsènan yon ajans de vwayaj li konn ap prezante fanatik k ap swiv li sou rezo sosyo yo. Ebyen, moun ki pote plent yo di Pwofèt Mackenson, medam e mesye, konplis nan fonksyònman ajans de vwayaj la ki ta pran lajan nan men kliyan yo, men vwayaj la pa janm fèt. Selon enfòmasyon ke yo bay nou, yo di ajans sa a ta gen plizyè milye de dola kliyan nan men l. Direksyon Santral Polis Jidisyè a arete Mackenson Dorilas nan kad ankèt y ap mennen sou akizasyon sa yo ki enplike li menm ak ajans sa a ke non li poko revele. Mackenson nan men dcpj se vre, men yo fè konnen non l poko revele. Y ap mennen ankèt. Se pou sa yo arete pwofèt Mackenson. Ou menm ki poko swiv mwen sou YouTube la, ou kapab al swiv mwen avèk menm non an, Info Chaque Jour News Official, e Facebook la Info Chaque Jour, TikTok e Instagram nan Info Chaque Jour News Haïti. Si w renmen travay la, bay nou love la. Mèsi, rete konekte.